Sòm 46. Au chef des chantres des fils de Coré. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent et écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix. La terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous et le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Et le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Bondye p ap janm lage pitit li yo nan wout. Se sa le thème. E sonje ke m te bay yon tit de tèm sa pou jou m ap entèveni yo, se kondisyon pou ranpli pou pa sèl nan wout la. Kondisyon pou ranpli, pou pa sèl nan wout la. Ki rezon ki te fè ke mwen di sa, se paske mwen di ke se yon gras vre, men se pa yon piyay. E la version Semeur, li pale d'un secours toujours offert. Se yon òf ke Letènèl fè a moun ki nan detrès. Sa depann de si w vle. Si w vle, se yon òf. Ce soir, m ta renmen, yè swa, m te siyale nou le thème ke Semeur li bay atè a Sòm 46 la, li di, Dieu est pour nous un rempart. Un rempart. Mais je dois souligner d'autres mots nan sòm nan avèk nou. Nan vèsè premye e ak 2 kote n tire tèm nan, gen de mo ki entèpele nou aswè a. Dieu est pour nous un refuge et un appui. Fò soulinye sa. Refuge et appui. E o vèsè 8, vèsè 8 lan, nou li li konsa, L'Éternel des armées est avec nous, et le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. E li repete osi o vèsè 14, vèsè 12, dirais-je. C'est le même texte. L'Éternel des armées est avec nous, et le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Mwen renmen di ke lorsque dans un texte, gen yon vèsè, yon mo ki repete plizyè fwa, konnen li enpòtan, konnen gon ansèyman k ap fè pase ladan. E nan vèsè 8 e 12 lan, nan vèsyon Semeur lan, li tradui l konsa, k ap ban m yon lòt mo anplis de rempart, de refuge, de appui, Men gon lòt mo vèsyon Semè la ban mwen ki itil aswè a nan vèsè 8 e vèsè 12 lan, li di, Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Mo ki enterese m nan, se sitadèl. Citadelle. C'est le même verset, au verset 12, le même mot. Avec nous est l'Éternel des armées. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. Amen. Di avè m sitadèl. Amen. Yè swa, m te poze yon kesyon, se te que faire dans les moments difficiles? Kisa pou n fè nan moman difisil yo? E la rekòmandasyon te di nou se faire appel à Dieu. Faire appel à Dieu, le bon moyen se itilize pawòl li. Pran Bondye o mo, sa Bondye te di. E si ou a bezwen itilize pawòl Bondye, ou bezwen konnen pawòl la. Non seulement il vous faut la connaissance de la parole, men fò w obeyi a pawòl la, fò w pèsevere nan pawòl la, fò w aplike pawòl la. Et quand cela arrive, gen de très riches bénédictions ke w ap jwenn. J'ai une autre question encore ce soir à vous poser, nan oryantasyon ke m ap genyen aswè a. Se ki eksperyans ou fè ak Bondye? E kesyon sa a m ap poze a nou tout ki la aswè a, a nos bien-aimés k ap swiv mwen e sur les réseaux sociaux, ki eksperyans ou fè ak Bondye? Amen. Amen. Mande moun bò kote w la, ki eksperyans ou fè ak Bondye? Eksperyans ou fè ak Bondye. Yeah. Amen. Ki eksperyans ou fè ak Bondye? M ap tounen sou repons a kesyon sa a. Sòm 46, tankou nou t ap di li, se yon sòm ki eksprime konfyans nan Bondye nan moman ensekirite, nan moman soufrans, nan moman eprèv, nan moman enstabilite. Donk, lè genyen yon tan enstab, yon peryòd enstab, yon moman difisil, yon moman eprèv, se pa ke Dye pa la, se pa lage pou lage sa, men se konfyans pou mete nan Bondye. Amèn. E dèfwa, Dye kite eprèv yo pou l chache w. Konbyen moun k ap reponn mwen aswè a? Kite repons yo pou l chache w. Li kite difikilte yo pou l teste w. Amèn. Li kite yo pou l teste w. Li kite yo pou l epwouve w. Li kite yo pou l tante w. Ki reyaksyon w ap gen? Paske bon nonb dantre nou pa vle sèvi Bondye nan moman difisil. Bon nonb dantre nou, nou kwè Bondye gran, se toutan bagay yo ap mache byen. Amèn. Mwen renmen repons ke Jòb bay madanm ni nan mitan eprèv li yo. Lè madanm li di l, modi Bondye epi mouri, monchè. Epi Jòb di, kwa? An nou ka resevwa de li byen, nou pa ka resevwa mal tou? A monchè, ou se yon ensanse! Se yon ensanse. Yeah. Se yon ensanse. Alò, se sa Sòm 46 li eksprime. Konfyans nan Bondye, lan lè sa pa bon. Lè sa pa bon. Yè swa, m te pale de ranpa. Letènèl se yon ranpa. Antanke ranpa, se lè n ap degrengole, lè van lavi ap pote n ale. Men Letènèl li menm li kore nou. E gen de fwa nou konn fin tonbe, byenneme. Se Letènèl ki redrese nou. Amèn. Gen de fwa nou pa konn ale nan panse nou, nou fin ale nèt nan panse nou. Nan panse w chite. Epi se yon moun Bondye fè yon rèv epi k vin di w non. Epi lapè Bondye avè w. Se ranpa la wi. Yeah. Ou fin ale. Ou ale nan panse w, ou vin la, se kò w ki la. E nan panse w ou pa la. Ou dekonekte, ou deprime. Amèn. E defwa Lesenyè voye yon kantik, epi kantik la raple w a lòd. Voye yon kantik. Raple w a lòd. Raple w a lòd. Ou bon moun vin di w yon bagay. Li raple w a lòd. M toujou di n sa isi a deja, m kwè m di n sa. E moun ki al sou pwofil WhatsApp mwen, w ap jwenn ce texte de Esaïe. E li pa janm sòti nan pwofil WhatsApp mwen. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. E m sonje sa quand j'étais responsable au niveau de la jeunesse de l'église de Dieu de Carrefour Feuilles. M te gen anpil responsabilite. E anpil responsabilite, men yon bon lè, avèk e atwosite, m ta pral demisyone nan tout bagay. Tout bagay. E ce matin la, yon dimanch maten, se mwen ki ta pral prezide kilt la. Se mwen ki ta pral dirije. Kounye a m pa dirije ankò, men m te konn fè l dans le temps, men jodi a se predikasyon e ansèyman sèlman ke m fè. Epi, m pral kòmanse sèvis lan, men m vle bay demisyon m avan. E m ap chache ak ki mo pou m kòmanse, pou m di m demisyone. E se dènye fwa m ta pral dirije, m ta pral di yo ke m ap dirije kilt la. Epi, yon sè parèt nan pòt la, yon manm legliz la, yon jèn sè. Epi, moun manm dakèy yo vin di m ke men sè entèl ap rele w. Kòm m pa sou sa, lè sèvis li moun chita, m depoze mikwo a, m al kote l. E m kite moun yo chita. Epi l di mwen, yè swa m dòmi, m reve. Letènèl di m vin di w, Ezayi, tèl chapit, tèl vèsè. E m konn vèsè a pa kè. C'est ce verset. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. Paske lè sa a, m te gen anpil konplo k t ap fèt, kòm marine kont nou. Li di m, toute arme forgée contre toi sera sans effet. Menm moman an, m resezi m. Amen. Menm moman m di, nou te vle m demisyone, na ye an, m p ap demisyone ankò. M p ap demisyone ankò. Depi lò, m di pa gen moun k ap fè m demisyone nan travay Bondye. E m di legliz la, men sa m ta pral di, men sa m ta pral fè, men sa Bondye voye di m. M di, ok, pa pale m de demisyon ankò, sa p ap janm fèt. Jouk jounen jodi a. Lapè Bondye avè nou. E sèl lanmò ki ka retire mikwo nan bouch mwen. Amen. Menm Satan pa kapab. Amen. M di tout moun ki zanmi m, menm si n ta wè m sou chèz woulant, depi m ka pale, ban m mikwo. M ap preche menm si m sou chèz la. Lapè avè nou, hein? Ya. M pa ka bliye, yon fwa ankò, m pa t ap demisyone, men m demotive, m dekouraje. M ap poze tèt mwen kesyon, kisa m itil nan Bondye? Kisa m itil? E se kesyon sa a m ap poze l. M deprime. M di, à quoi bon? M pa itil anyen. Kot travay mwen, kot fwi travay mwen? Epi Lesenyè pral pale avèk mwen yon lòt mwayen. E te gen yon lè, m te mete legliz la deyò yon dimanch maten pou te fè al fè evanjelizasyon. M pa janm bliye sa. Te gen yon dyak legliz lan, misye mouri. Epi, lè m ap planifye, m te sekretè o nivo komite legliz lan, lè m ap planifye ak legliz la pou al fè toune devanjelizasyon yon dimanch maten, paske poukisa m di sa, gen, se vre nou fè anpil toune, men gen de moun yo pa disponib lòt jou yo, e dimanch maten. Sa vle di, si ou pa al fè evanjelizasyon dimanch maten, ou p ap janm jwenn yo. Men kounye a, legliz la pa vle sòti. Mesye yo pa vle legliz la sòti dimanch maten. Epi dyak sa ki te trezorye, misye di m, bon, lè w fè legliz la sòti a, e ofrann lan? Li pa konn pri yon nonm, hein. Menm ti gason Théodore a te pi gwo pase m, wi. M pa t ap travay, m ret kay yon tonton ki pa konvèti, eksetera. Men Bondye te ban m yon gras pou m te fè misye pe. M di, di m konbyen ofrann lan ap ranmase, m ap ba w kòb la. Depi m fin di l sa, l oblije kite m an repo. Di l, se sa k pwoblèm nan? Enben, di m konbyen kòb ofrann lan ap ye, m ap bay li. E te gen yon sè ki te konvèti nan toune devanjelizasyon sa a, ke m te konnen ki konvèti nan toune an. Epi, pandan m dawonn, m ap mache, m pa vle pale avèk moun, se yon efè psikolojik li ye, lè w deprime, ou pa bezwen moun poze w kesyon, pale avè w, eksetera. Epi m ap mache nan lari a, li menm, li devan avèk yon lòt sè, y ap mache. Men m pa vle jwenn avèk yo pou m al ni salye yo, ni pale avèk yo. Mwen menm, m ap mache dousman pou m pa double yo. Men se la a Letènèl pral pale avè m. Epi sè a ap di konsa, avan m te konvèti, m te gen yon tristès. Li di, depi m fin konvèti a, m gen yon lajwa ki pa janm disparèt. Letènèl pale avè m. M di, se avè m l ap pale. M di, a m itil kounye a. M konprann ke m itil. Paske m konnen e lan toune evanjelizasyon sa a, sa m te pase anba dyak yo k pa t vle yo sòti a, se lè sa a l te konvèti. M di, a m itil. Menm moman m reprann fòs. Amèn. Sa se ranpa. Amèn. Ranpa. Se lè w ale. E lè mango ap degengole, epi l kontre ak ranpa a, epi l rete. Anpil nan nou la, a un moment ou à un autre, gen de fwa nou konn ale, men ranpa a kenbe nou. Lapè Bondye avè nou. Ranpa a soutni nou. Amèn. Leve men w anlè, di, Seyè, ou se ranpa mwen. Di, leve kanpe pou di sa, Seyè, ou se ranpa mwen. Di sa avèk lafwa, Seyè, ou se ranpa mwen. Seyè, ou se ranpa mwen. An nou kriye alelouya. Mèt chita. An epi gen janm demisyone nan travay Bondye, tande. Ya, janm bay rad, pa janm demotive. Lidè ka deplase w voye w lòt kote, aksepte. Men ou menm, pa janm di w p ap travay pou Lesenyè. Pa janm fè sa. Ya, paske nou p ap janm konn sa nou fè vre, non. Se lè nou rive, lè n ap resevwa rekonpans dans la gloire, lòske n avèk Lesenyè, epi w ap di, oh, e mwen ki te fè sa? M pa sonje lè m te fè l, non. M pa sonje, non. Apa ranpa ki genyen nan tèks lan, se le mo sitadèl. Sitadèl. Avec nous est l'Éternel des armées célestes. Nous avons pour citadelle le Dieu de Jacob. L di nan tèks la. Segond di une haute retraite. Semeur citadelle. Konbyen moun ki vizite Sitadèl deja? Ayiti. Ya. E lakay nou li ye. E yo mete l au niveau des merveilles du monde. Yeah. Li tèlman bèl. E la République dominicaine mete l sou kat touristik li. Yeah. Pou touris yo, gen de fwa lè touris yo vini, yo konprann se, paske lè yo ale République dominicaine epi yo antre Ayiti al vizite Sitadèl, yo konnen piske lan kat la, yo pa konnen, yo panse se toujou an République dominicaine ke yo ye. Men se pou nou, fò w met sa nan pwojè w pou w vizite Sitadèl. Amen. Vizite li. Lè w al nan cruise yo, met sa nan. Men Ayiti pral bon trè pwochènman. Ok. Lè sa al Okap. Ok, m a mennen w Okap Ayisyen epi m a mennen w Sitadèl. Non, Sitadèl. Moun ki konnen Sitadèl, se sonje se sou yon wot montay li ye. E l domine tout la plaine du Nord. Yeah. Li domine tout plèn nan nèt, tout otou kote li ye a. E se osi yon fò, paske si w antre ladan l, nan plizyè konpatiman, se difisil pou yon ènmi jwenn ou. E piske pa t alepòk yo te konstwi li, se te osi an tèm de sekirite, piske ou konnen, yo pa t vle nou gen libète a. Men la a, kote yo te ye a, piske pa t genyen avyon, elikoptè, pa t genyen dwòn, pa t genyen gwo zam a wot pòte sa yo, se te batay prèske kò a kò. Enben, lè yo la a, li enposib pou ènmi an ta pase, pou ènmi an ta vini, pa gen mwayen pou l fè ladistans, se mòn nan pou l ta al monte, e yo menm yo wè l. Li mèt ak kout wòch, y ap ka avèk yo. Wè? E sitadèl la. Enben, yo di sitadèl, se yon plas fòtifye ki endepandan. Se yon plas fòtifye endepandan. E di kote l ye a, li pa bezwen lòt apui pou l siviv. Pou l kontinye egziste. Se yon plas fòtifye endepandan ki sèvi pou defans. Efektivman, se sa. Yo di se yon lye ki genyen de pwisan mwayen, ki dispoze de pwisan mwayen de defans. Pou moun ki konn sitadèl yo, ou konnen yo te konn tire boulèt, w ap wè sou tout tèt anlè a, gen bagay kote pou yo tou tire boulèt la. Sa vle di, si nèg la, anba boulèt la, se yon gwo bout fè ke yo mete nan yon bagay epi pou yo tire li. Kounye a, imajine w a nenpòt sa nèg la ta anba, sou yon cheval, sou yon lòt bagay, depi boulèt la frape l, l ap tire, e li menm kote l ye a, se nan yon fòterès ke l ye, ou p ap ka atenn li. Donk, yo di sitadèl la, li genyen yon, li dispoze anpil mwayen de defans. E si w antre anndan sitadèl, li tèlman gen konpatiman, si ènmi an pa konnen, l p ap janm pran chans rantre, paske l p ap konn nan ki chanm ou ye. E ou ka plizyè kote, ou menm ou ka wè ènmi an. E li fè nwa, pa gen limyè, ou konnen lè w ap rantre, yon moun ap sot lan limyè, ou menm ou fè nwa, se ou k ap wè l, ou ka sèvi l, ou touye l. Wè, se kesyon de sekirite. Ebyen, les fils de Corée, nan eksperyans yo fè avèk Letènèl, yo di Letènèl, li se yon sitadèl. Amèn. Sa vle di ke lè nou nan Bondye, nou an sekirite. Nou bezwen konnen ke Dye, antanke sitadèl, li gen tout mwayen pou l pwoteje nou. Ban m yon amèn la. Gen tout mwayen pou l pwoteje nou. Amèn. Èske w vle leve men w anlè pou di, Seyè, ou se sitadèl mwen? Leve kanpe pou di, Seyè, ou se sitadèl mwen. O, kage kò pou di sa, Letènèl, ou se sitadèl mwen. An nou kriye, alelouya! Bon, di chita. Ankò jodi a, je devais faire quelque chose. Et puis, j'étais à une place et m rankontre yon dam ki menm jan avèk mwen pran nan DDN, epi k ap eksplike m yon eksperyans ke l fè an Ayiti pandan ke l pral travay. Epi, sitiyasyon kote l pral travay la fè ke li pa ale avèk machin li, se yon taksi ke l pran, e l ap pase nan yon zòn, bandi rete machin nan. E li di l te chita dèyè pou yo pa wè l. Li te, bandi rete machin, rale zam sou machin nan. Li te chita dèyè, epi bandi a monte bò kote l la. Li di, ban m tout kòb ki sou ou, sinon m ap tiye w la, paske li gen zam nan men li. E dam nan di ke pandan li te gen 1500 dola nan men l ayisyen, 7500 goud, li ba li l yon ti bous ki te nan men l. Epi men tout lè, epi misye ap fouye tout valiz dam nan. Epi dam nan ap site Jezi, site Jezi, site Jezi, site Jezi. Li di misye ap tande l k ap di Jezi, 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 Jezi. Epi dam nan di drôle de coïncidence, misye fouye l pa gen anyen. Epi lè misye fin fouye, li di, men kòb ou! Epi l desann machin nan al nan wout li. Lapè Bondye avè w. Bon, se li k rete machin nan. Se li k rale zam ni. Se li k monte machin nan. Se li k bay presyon. Yo ba l kòb la, kòb la nan men l. Sa k pase la, kòb la gentan cho, l pa ka al avè l la. Li di, men kòb ou. Lapè Bondye avè w. Bondye gen tout mwayen pou l defann pitit li. Ban m yon amèn la. Bondye gen tout mwayen pou l sekirize pitit li. Yeah. Gen tout mwayen. E m di n sa deja. E m fè eksperyans ak zam. Anpil fwa pandan evènman an Ayiti, kote yo pa tande tire non, kote nèg mwen tonbe an gètapan avèk nèg ki lourdement armé. Yonn ladan l, se tout fanmi an ki soti Bon Repo. M t abite Kafou, li fè yon gwo lapli. Epi m pral fè wout, m ap kontoune, m pral, pou moun ki sonje Ipawè, lè m fè wout sa, m pral monte bò Ipawè, men gon koub pou pran, epi gon gwo dlo k ap desann. M pa gen kontwòl dlo a, paske m panse l gen twou ladan l, e dlo a fò anpil. Epi m jwenn yon seri eleman nan dlo a ki di, ou mèt ale, ou mèt ale, pa gen anyen. E tout fanmi an te la, ti mesye m yo di m, Philippe, a papi, ou mèt ale, se yon djip ki nan men w. Dlo a p ap ka fè w anyen, ou mèt ale papi. Epi efektivman, kòm misye di, ou mèt pase la, pase la. E poutan se yon gètapan, se rale l ap rale moun, paske toutswit apre koub lan, gen yon pakèt nèg ki lourdement armé. Efektivman, m fè koub la epi m tonbe nan mitan mesye yo. Epi plizyè moun pwente sou machin nan. Epi chèf la li menm ap pwoche bò kote m. L ap pale avè m. Epi misye di mwen, m ap bezwen w. Li lonje telefòn li ban mwen, li di m, met nimewo telefòn ou la, m ap bezwen w. Byeneme, m pa anime avèk panse pou m ba l manti. M ap mete bon nimewo m. Men m konnen Bondye ap defann mwen. Lè misye lonje telefòn nan ban mwen, misye gen yon kòd ki monte sou telefòn nan. Li di, m tape vre, men m wè m ap tape, men lè m gade m wè kòd la, m pa pral di l, monchè, gen yon kòd ki monte, retire kòd la. E Letènèl k ap aji, m kite Letènèl aji. M tape pou li, men kòd la monte, nimewo m pa ale vre. Epi lè mwen te, epi n ap entèsede nan kè nou. Epi misye rete l di, pa gon nèg k ap manyen misye la. Misye di, al nan wout ou. Epi m file machin nan, m ale. Mwen, se yonn nan rezon k fè m rete viv ann Ayiti. M fè Bondye konfyans. Paske l se yon sitadèl. Li gen tout mwayen pou l sekirize m. Amèn. M pa, m eskize w, m pa ofanse w, pa gen pwoblèm. Men mwen menm, mwen gen yon ministè, m kwè ke Lesenyè ban m garanti ke l vle m la. M gen dwa mouri la, men menm si w wè m mouri la, men m mouri nan volonte Bondye. E se pa paske Bondye pa ka bay sekirite. Amèn. Li se yon sitadèl. Amèn. Letènèl n ap sèvi a, se yon sitadèl. E m pran garanti sou tèt ou, si Letènèl pa t sitadèl, pa gen yonn nan nou la ki pa t ap mouri deja. Dyab bò lakay ou yo t ap manje w. Yeah. E m ta renmen w pran ti tan pou enimere petèt sa w konnen, pami sa w konnen, ki eksperyans ou fè nan atak ke dyab fè kont ou. Amèn. M sonje lè n ap fè nevyèm, lè nan epòk pa m yo te rele l katriyèm segondè, se te une bataille ke m ap mennen nan klas la, liv mwen pèdi nan klas la, yo pote l tounen, m jwenn po krab ladan l, eksetera. Mwen lekòl Okay, chak vandredi swa, fò m kite l, m al jwenn manman m nan Senjan, se kòmsi m ta di w, ant Gonayiv e Lyankou pou m ale nan vèy de nwi, epi demen lendi, samdi maten, m gen kou ankò pou m gentan retounen vin lekòl. Se yon batay. Poukisa? Paske m sèlman premye nan klas la. Yo di se pou yo manje m. Lè yo pa ka manje m, yo di m se pou yo fè m fou. Lapè Bondye avè w. M toujou premye, m pa ni mouri, m pa ni fou. Amèn. Paske Letènèl pa konn pèdi batay. Di amèn la. Di sa byen fò. Letènèl pa konn pèdi batay. Di moun ki bò kote w la byen fò. Mwen di w Letènèl pa konn pèdi batay. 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 Kriye alelouya! Amèn. Amèn. Le Bondye n ap sèvi a, l se yon sitadèl. Lè n adan l, nou byen sekirize. Ke ènmi an vin anlè, ke l vin atè, ke l vin sou kote, ke l vini pa malfektè, ke l vini pa masonlòj, ke l vini pa paran, ke l vini pa moun ou ede, ke l rive pa moun ou fè byenfè, ke moun ki pa vle wè w, pou moun ou preche lapè Bondye avè w, ke malfektè a te anndan legliz, ke l te deyò legliz, Letènèl gen kapasite pou l pwoteje w. Paske l se yon sitadèl. Antanke sitadèl, li gen tout mwayen de se defans. Li se yon sitadèl. Yeah. M te di m ap fini a 9 è edmi aswè a, wi. Yeah. M rete de mo, m ap pran lòt lè. Appui et refuge. Appui et refuge. De lòt mo ki nan vèsè 2 a. E petèt n a pran yon lòt sware. Men ma question, ki eksperyans ou fè ak Bondye? Amen. Ki eksperyans ou fè ak Bondye? Alors, il est vrai que on a appelé ce psaume, c'est un psaume de confiance. Un psaume qui exprimait la confiance en Dieu. E men m wè nan sòm nan, lòske m ap savoure sòm nan, ke fils de Corée, e se pa sèlman les fils de Corée, men se prèske tous les écrivains de l'Ancien Testament et plus particulièrement ceux des psaumes. E kòm mwen di nou yè swa, ke sòm yo eksprime swa konfyans ou eksperyans ke yo fè avèk Dye. Kore se ekri sa la, se pa kòm mwa ou kòm pastè Harry ou Gréguer oubyen frè Miadie ou oubyen Mardochée ke n ap ekri yon, n ap preche yon mesaj, gen de tip de mesaj yo rele se yon mesaj biyografik. Se stil de mesaj sa, sètadi se lavi yon moun ou pran, epi ou de lavi moun nan ou tire de leson. Se yon tip de mesaj biyografik. Se pa yon mesaj biyografik ki la, men se yon mesaj d'eksperyans. Sa vle di ke les fils de Corée, y ap ekri an rezon de eksperyans yo fè avèk Dye. E se sa k fè ke nan sòm nan, tenant compte de eksperyans ke yo fè avèk Dye, yo di l se yon ranpa. Yeah. Tenant compte de eksperyans ke yo fè avèk Dye, yo di l se yon refij, se yon apui. Tenant compte de eksperyans ke yo fè avèk Dye, yo di l se yon haute retraite. Sa vle di l se yon sitadèl. Se eksperyans yo y ap transmèt la. Se pa yon bagay yo li nan yon liv. Se pa yon bagay yo tande yon moun pale de li. Se pa yon bagay biyografik de lavi yon lòt moun, men se eksperyans pa yo ke yo tradui la pou nou, yo di ke men kiyès nou wè ke Letènèl ye, paske yo kòmanse pou di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse, epi yo pral di, se poutèt sa, c'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent, sètadi montay yo ta sekwe au cœur des mers, quand les flots de la mer ta leve, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Lè m rive nan vèsè 4 sa, m sonje l'expérience que j'ai fait avec Dieu. Nan yon misyon, m ap sòti Baradè, nan yon ti batiman a vwal, lè m rive anfas Tigwav. Tanpèt leve. M sonje sa. M pa janm swete viv yon eksperyans konsa. Aprè yon pakèt nonm ane ankò, se te an 1995, lè m wè lanmè, e twoma a tounen. Paske m sonje sa, j'étais le responsable. E mwen se yon ti prezidan de la jeunesse an 1995, 94, 94 ou 95, lè prezidan Aristide ta pral retounen an. Se te sou anbargo, machin pa t ka ale, Letènèl te di nou pase pa batiman. Lè sa a, pastè Élisée Joseph, mwen se ouvriye nan legliz de Dieu de Bon Repos, pastè Élisée Joseph se pastè distri zòn nan. D'où legliz la anba lidèchip pastè Élisée. M pral jis Baradè, pastè Élisée pral nan yon misyon Divalyevil Kabarè. Pastè Elize akoz sitiyasyon peyi a anile misyon pa l la. Mwen menm m pral jis Baradè. Kounye a moun vin di m ke men pastè Elize k pastè Elize li pral la Divalyevil yo te rele l Kabarè. Li anile misyon an, mwen pral pran moun yo pral jis Baradè lan lanmè a. Mwen di l konsa. Moun nan. M pa konn kiyès ki te voye pastè Elize Divalyevil Kabarè k fè l te anile l la. Mwen menm, m konn kiyès ki te voye m Baradè. E sa m te bay kòm repons. M te gen le mot de Dieu pou m t al Baradè. E tèlman te genyen pale anpil nan misyon sa a, men priyè m te fè. M di, Seyè, Se pou fè tout moun ki pa al nan misyon sa a regrèt yo pa t ale. Epi se la k bagay la wi, ou pa konn ki eksperyans Letènèl ap fè w fè a. Eksperyans m ap fè a, se lè m rive, lè m nan batiman an, yon premye tan pa gen van, epi yon lòt moman gwo van leve. Vwal batiman an chire, kapitèn nan nan fè manèv tonbe nan lanmè a. Kòm se dayiva nèg sa yo ye, yo voye yon kòd ba li, li kenbe kòd la, yo rale l monte. Mwen sonje sa avèk sètitid jouk jounen jodi a. Misye kwaze pye l sou bak batiman an, misye di, m pa gen anyen m ka fè pou nou non, si n ka lapriyè, nou mèt priye wi. Epi, w ap gade lè van an vini. Quand les flots de la mer mugissent et que ou wè lanmè a k move, ou wè ti batiman an pran, li pran vòlè, li voye anlè fon, pi wo ke kay la, epi sa w pè a se lè l pral plonje, pyip! Ou di èske l, èske l ap remonte ankò? Lè sa tout anndan w ale. Tèlman te gen presyon avan, men priyè m fè, m di Seyè, si gen moun k ap mouri, rasire w ke m mouri. Paske m pap ka ale pou m di entèl te mouri, mwen m pa mouri. O byeneme, l te di anpil. O pwen ke m sonje sa, il y avait une jeune sœur qui était au milieu de nous. Li joure Letènèl. Pa bliye non ki eksperyans ou fè ak Bondye. Li joure Letènèl. M pa konn si madan Toro te nan misyon sa. Ya, li te la. Ki joure Letènèl. E pa te nan lapriyè, lapriyè, bagay la di. Epi l rete, l di, lanmèd fout. Tout lapriyè m lapriyè, epi yon tanpèt pa pase. Lanmèd fout. Byenneme, dènye mo li di. Li tou bèbè, wi. Yeah. Li tou bèbè menm moman. Yeah. Li tou bèbè. Epi nou enpoze l lèmen l pale. Di Letènèl, m p ap tounen a moun bèbè. Nou enpoze l lèmen, li pale. Toutswit, menm moman, li pale. Epi, men sa k pral kalme tanpèt la. Croyez-moi si vous voulez. M sonje priyè m te fè avan m te di, tout moun ki pa al nan misyon an pou regrèt. Epi, pandan l ap lapriyè, m sonje sa. M di, Senyè, ah! E sa k fè w ap fè lanmè a fè sa? Ok, ça va. Ase, ou mèt kite sa. Croyez-moi si vous voulez, tanpèt la kalme menm. Et c'était une expérience, ça, c'est dur. M konprann les fils de Corée ap di, quand les vents de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Li ka fizik, men li ka moral. Wè, li ka moral. Paske gen de fwa nan lavi ou konn ap konnen de tanpèt. Wè, gen de fanmi, gen, ou konn konnen de tanpèt nan lavi ou, en. Gen dwa se yon tanpèt ekonomik, ou konnen. Gen dwa se yon kriz nan mitan fanmi an, yon timoun k ap bay pwoblèm an dènye limit. Yeah, an dènye limit. Gen dwa se yon mari oubyen yon madanm. Men l konn nan ministè tou. Paske gen tanpèt nan ministè. Yeah, gen de fwa nan ministè, tanpèt leve. Amen. Non, men kisa les fils de Corée di? Yeah, kisa les fils de Corée di? Quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes, il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu. Sa vle di ke, kon sa vle di flèv, li la, Letènèl la, li menm, li kalme sitiyasyon yo. Paske flèv la, li menm, li pa ajite, flèv la poze. Menm si flèv la ap koule, men l poze. Ebyen, Letènèl, li la pou l kalme sitiyasyon difisil yo. Èske legliz la la aswè a? Mwen di w, Letènèl gen kapasite pou l kalme sitiyasyon difisil yo. Mwen di w, Letènèl gen kapasite pou l kalme sitiyasyon yo. Mwen di w, Letènèl gen kapasite pou l kalme tanpèt yo. Amèn. Letènèl ka kalme tanpèt yo. Eksperyans. Eksperyans. La expérience des fils de Corée. Yo pral di ke, e sa fè, e se sa m te ki entèpele mwen nan tèks la. E se vre nou di ke Dye pa konn lage pitit li nan wout, ki pwovizyon sòm nan gen pou sa? Di, ki resous? Èske m ka konte sou Bondye? Amen. Paske mank de fwa se konte ou pa vle konte sou Bondye. Amen. Se santi ou pa santi nan sitiyasyon ke m ka konte sou Bondye. M sonje yon jèn sè ki di mwen, se vre m fè Bondye konfyans, men mwen ak nèg pou marye a, m p ap fè Letènèl konfyans pou chwazi l pou mwen. Si l ban m yon moun m pa renmen. Yeah. E malerezman vre, l pran yon nèg san Letènèl, li pèdi l tou san Letènèl. Paske l pa fè Bondye konfyans la. E sòm nan di ke menm lè sitiyasyon dezespere nan dènye limit, nou ka fè Bondye konfyans. Paske les enfants de, les fils de Corée di nou ke Letènèl fè prèv li pou sa. Epi, tande l'appel que les fils de Corée fait. Venez contempler les œuvres de l'Éternel. Se kòmsi l di, vin admire sa Bondye fè. Oh, se yon apèl ke les fils de Corée fè pou yo, yon envitasyon a explorer les manifestations divines. Vin gade, di, venez contempler les œuvres de l'Éternel. Vin gade sa Letènèl fè. Epi l di, C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Kounye a, si w fè yon rega retrospektif atravè les Anciens Testaments, w ap wè des situations difficiles konsa, ke se swa latè k ajite, ke se swa lanmè, ke se swa dife, ke se swa tout bagay, kòman Letènèl te entèveni e l kalme yo. Amen. Ou mèt fè Bondye konfyans. Si w gen yon moun bò kote w la, pase men w nan kou l. Si w pa genyen, al chèche youn, di l, ou mèt fè Bondye konfyans. Amen, wi. Ou mèt fè Bondye. Amen. Ou mèt fè Bondye. Letènèl fè prèv li pou n fè l konfyans. Konbyen moun ki dakò sa aswè a? Letènèl fè prèv li pou n fè l konfyans. Letènèl fè prèv li pou nou pa dezespere. Letènèl fè prèv li pou nou pa dekouraje. Letènèl fè prèv li pou n pa bat an retrèt, pou n pa lage sa. Se, les fils de Corée envite nou ce soir à venir contempler les œuvres de l'Éternel. Vin, vin gade sa Bondye fè. Je reviens à ma question. Ki eksperyans ou fè avèk Bondye? Byeneme, ou konnen gen de fwa, e m di w sa, m ba w, m sot ilistre l pou ou. Defwa se eksperyans ou ak Bondye ki kenbe w. Amen. Gen de pouse yo konn pouse w legliz. E bagay pou w ta ale. Ou ta chite, si w pa t fè eksperyans ak Bondye, ou ta kite levanjil la bay entèl. Ou ta kite l bay entèl. Se jan entèl ranje l kòmsi se li ki mèt levanjil la. Se kòmsi se bòpè w Letènèl ye, epi l ap pouse w, e kòmsi li menm li se yon toupisan, se li k mèt, se li k fè e defè, epi ou menm gade l pa ba w espas pou grandi, se kòmsi se pa lagras ki te mete nou tout la, epi li menm se kòmsi se li k sedantè, se kòmsi levanjil la se byen papa l li ye. Si w pa t fè eksperyans ak Bondye, bay pou w kite l wi. Ou t ap kite sa wi. Amèn. Ou konnen sa m pral mande w pou priye aswè a? Chak jou, nou bezwen plis eksperyans ak Leseyè. Nou bezwen plis eksperyans ak Bondye. E se sa pou kenbe nou nan wout la. Movèz nouvèl yo tèlman anpil otou de nou. Nou bezwen plis eksperyans ak Bondye. Yeah. Plis eksperyans ak Bondye. E gen de fwa nou konn gen de rekèt ki pa ka egzose. Menm moun otou de nou, nan manm fanmi nou, konn di w, kot Bondye w la? Amen. Men eksperyans ou ak Bondye. Amen. Leve kanpe, fè priyè sa. Di, Seyè, m bezwen fè plis eksperyans avè w. M bezwen fè plis eksperyans avè w. Leve vwa w pou priye Bondye.